kanpe, ou mèt kanpe, ou mèt kanpe. Kanpe. Ouvè machin nan pou mwen. Ouvè machin nan. Non, ouvè machin nan. Ouvè machin nan. Ouvè machin nan. Ou gen papye sa? Papye sa. Kisa w gen avè l? M pa gen avè l. Hein? Ou di m èske nou pa. Kisa w gen avè l? Kisa m gen avè w? Mwen radyo m? Wi. Ae ki pou nou pèp se yon gang. Paske an nou ka di zafè nou pa dakò. Ok, a nou va ale. Men nou pa vòlè. Men nèg ki vòlè yo m aranje m touye yo. Men sa tou nèg ki vòlè yo, m aranje m touye yo. Men nèg ap pran non Osonson, Osonson. Èske on fwa m te rele m di banm touye w? Kounye a si m t ap touye w la kiyès m ap di m pa touye w? M dakò avè w. Pa gen pwoblèm. Tande, ou se yon granmoun, men panse bagay yo. Pa kite nèg yo touye w. Tande, paske sèl fason pou m ta ba w vag, se chache touye w. M ap chache touye w, se nèg Gonayiv. M pa konnen si gen moun ki pou touye w, dayè m wè lajistis ba w vag. Men se pou mwen menm, m t ap touye w deja. Pa gen pwoblèm a lajistis. Ou konprann? Ebyen vwala. Men mwen menm ki pwoblèm ou gen avè m? M pa gen pwoblèm avè w jiska prezan. Ou pran radyo, ou pran medya. Si tout moun pran la, ou pran medya, o Sonsonn, o Sonsonn gen pou touye w. Èske m gen rezon m gen pou touye w? Pa gen bagay konsa. Depi kilè sa fèt, kòmandan? Pa gen bagay konsa. Antouka frè m, vin a papye zam nan m ba w zam. Pèsòn moun pa ka ba w zam sa ke papye DCPJ. Men, jodi a la tout moun Gonayiv wè mwen m pa gen pou m touye w. E si m te gen pou m touye w, penenpòt fason m t ap touye w. Ou pa vòlè, nèg ki vòlè yo m touye yo deja. John Billy te vòlè m touye l, Robinson te vòlè m touye l. Lòt granmoun yo rele Senòb la, m pa konn sa m gen avè l, m ap jwenn li. Se nèg Gonayiv, se nèg Gonayiv, m ap respekte m respekte m. Pa fè difamasyon sou mwen, pa fè difamasyon sou ou. Non, m pa gen pou m touye w, tande. M pa gen pou m touye w. Men m vle te moutre w ke mwen menm, si m te gen pou m touye w, m t ap fè l deja. E pa premye fwa m ap wè w. M di mete kisa fò m leve l. Ou pran oh men mwen wi Sonsonn gen pou l touye a mwen menm wi. Ki bò m fè sa kòmandan? Oh nan radyo monchè sou medya monchè lè nap fè konferans de près men mwen wi Sonsonn gen pou l touye a mwen menm wi. Sa monchè. Antouka se nèg Gonayiv se nèg Gonayiv pa kite.